Yo! Sa w fè la? M ap benyen. Sa w fè la m mande w wi frè? Misye toujou ap ranse non bagay ranse. Sa misye ap fè la? Ivèt mwen devan m, savon m nan men m. M ap benyen menn. Ee, talè, talè, talè. Fon ti kanpe bay wa papa pou l pa vole nan je m frè m. Talè, ban m di w Chalo. Ou pa wont menn. Ou se inivèsitè menn. Ou nan katriyèm ane administrasyon menn. Se la w vin anplwaye tèt ou? Bon imajine w, youn nan etidyan parèy nou yo, youn nan inivèsitè parèy nou yo ta ap pase la menn. Yo ta wè w atè a tou sal la ap kase wòch. Kòman w t ap santi w? En menn, di m non, kòman w t ap santi w? Bon oke, ann kite mesye yo, ann pran medam yo kounye a. Jan medam sa yo zuzu, pou youn ladan yo ta pase la, pou yo ta wè w eta sa la, tou sal k ap kase wòch. En menn! Bon wè la, mwen m gentan gade w kòm yon desepsyon pou tout etidyan. Ou s on desepsyon menn, franchman. E sa k fè mwen menm, gen de djòb m p ap janm ka fè yo baz. Serye wi menn, gen de djòb m pa t ap janm ka fè yo. M ta pito pran lari a chak jou m met rad sou mwen, m mache nan lari a monchè. Ah bon, pou m ta chita la ap kase wòch konsa, bon, poukisa w pa mete yo sou tèt ou, pwomennen wòch nan lari a menn? Pwomennen wòch, mamit wòch an gwo an detay menn. Chet! Epi nou pral di nou pran endepandans. Nou pa nan esklav ankò. Epoutan, chèn yo soti nan men nou ak nan pye nou, y al chita nan tèt nou, anndan sèvo nou. Kounye a la, paske m se inivèsitè, gen bagay m pa ka fè, paske m se inivèsitè. Kounye a la, m twouve sa m ap fè a twò sal, twò raz, paske m se ADN entèl. Pandansetan, l ap met lajan nan pòch mwen. Èske w te konnen menm moun sa a w ap di pou pase la a, ou pa vle l wè m nan, se yon bann moun ki pa sou anyen menm jan avè m? Sa k fè l pa fè sa a tou pou l fè yon dola met nan pòch li? Si pou m pa wè l ap fè yon bagay ki sal, sa vle di se yon bann moun mal ki pa vle fè yon bagay sal pou yon lòt byen mal pa wè l mal. Pandansetan nou se yon bann byen mal. M pa konprann non. Kounya a la, paske m se ADN Chalo, gen bagay m pa ka fè. Kon di Bicha, sa vin rann mwen konfleske. Pandansetan l ap met lajan nan pòch mwen. Ou pa konprann. Epi m ap tann m tèmine pou m al chache djòb. Kounya a la, men djòb li menm ki depòte tèt li al nan lòt peyi. Men a vin twouve, ou p ap ka jwenn travay. Kounya a la, aprè de twa jou, ou pral bezwen fonksyone. Ou pral bezwen kòb pou met nan pòch ou. Finalman, lè 4 mare 14 nan men w. Ou pral oblije kreye yon lòt estrateji pou viv. Ou pral met tèt ou nan yon pozisyon pou moun pa wè w. Epi demen, ou pral egzije entèl pou l pataje avè w. Men ou p ap janm konnen entèl sa ou pral egzije pou l pataje avè w la, li te aksepte kòmanse la. Jiskaske jodi a pou li vin genyen e pou egzije l pou l pataje avè w. Ou pa konprann non. Kounye a la, lè w egzije l li pa pataje avè w. Ou pral vin tounen yon danje sosyal, yon danje pou fanmi w, yon danje pou pwòp peyi w. Epi apre, lè kaka vin voye nan men w, ou pral di se fòt Leta, ou pral bay Leta chay pote, ou pral di se fòt peyi. Pandansetan, ou p ap janm konsyan pou di se parès ou ak konplèks ou ki mete w la. Ou pa konprann non. Ebyen zanmi m, m ap aksepte fè sa. M ap fè l chak jou pou m manje yon pen, pou m kenbe ti souf la. Paske se ti souf la ki pi enpòtan. Annatandan, epi aprè, m a panse pou sa m vle ye. Men annatandan, m ap fè sa a pou m manje yon pen. Dakò zanmi? Sa? Yo, franchman, ou konnen m pran tan pou m koute w, man. Ou pran kè mwen, man. Ou touche kè m, ou fè m tris, man. E sensèman, m felisite w, man. M felisite w pou kouraj ou, man. Franchman, wè, si tout nèg te, tout ti jèn te panse menm jan ansanm avè w, yo t ap wè bagay yo otreman, man. M p ap ba w manti, aprè m fin tande w la, zafè konplèks la, m pral fè yon jan pou m retire l nan mwen. Alò, gen kèk ti bagay m te ka gentan jwenn pou m fè deja, man. Konplèks, man. E sensèman, konpleksite konn mennen jèn yo a la ruine, man. Yo konn fè yo al fè move zafè. Franchman, wè, si tout jèn te panse menm jan ansanm avè w, si tout jèn te wè bagay yo menm jan ansanm avè w, e banditis lan pa t ap ogmante konsa, man. Anpil nèg t ap retire konplèks lakay yo pou yo fè yon seri de bagay, men olye al kenbe zam, al fè yon seri de move aksyon. Wè konsèy sa yo tou, se pa sèlman w bay yo, man. Men m pral pataje yo ansanm avèk lòt moun ki konplekse menm jan ansanm avè m. Aprann met may pou yo ka manje yon pen. Pran m do kase tande frè m. Ay! Waw yon trè bèl leson. Pa neglije abòne pou pa rate youn nan nouvo videyo ki pral lage yo. E kite yon kòmantè nan espas kòmantè a pou kapab di kijan ke w wè videyo sa.